Bonjou tout moun, jan nou wè la, se Boy Joe, m panse nou tout nèt konn kiyès ki Boy Joe a. Apre Kiyès ki koupab, e nou te fè tout mèvèy nou te fè nan Kiyès ki koupab, e kounye a nou vini avèk pwoblèm Santana, e atis yo la, e atis yo pral eksplike nou kisa yo gen nan djakout yo. E nou pap bliye pou n di w, si w renmen nou vre, al abòne avèk chanèl Santana Fan nan. E si w bezwen wè bèl mirak ki pral fè nan pwoblèm Santana, M ap mande w rapid rapid pou al abòne. E nou pa bliye Nenel TCJH epi Nenel Promo tou, se li k ap ba nou bakòp, n ap toujou fè sa. E nou gen yon gran gran atis k ap vin la anpil moun ta renmen swaf li, wè l kiyès, e n ap mande l pou l avanse, tout moun ap kontan wè l. Aah! Bonswa madam. Bonswa Bonjou. Nou anfòm? Ah wi, gras a Dye. Ok, ok, ok. Aprè tout eksperyans ou, tout fim ou jwe, oubyen feyiton ou jwe, e anpil moun pale de ou, èske ou pa janm tou gen kritik tou nan tout sa wap jwe yo? Konbyen moun tou ki rayi w tou? M panse depi wap viv, ou pa ka jwenn tout moun renmen w. E si ke ou jwenn tout moun renmen w, pap gen avansman. M panse ke sa ki rayi m yo, yo minim. Men se sa yo tou ki rayi m lan k ap pouse m aleksè pou m fè plis efò. Ok trè byen. Men nan tout feyton ou jwe, nan ki feyton ou pran plis plezi oubyen lè w ladann ou plis santi w alèz? Dèt ou dèyè tèt ou. Ok. Men apre sa, lè w te fin jwe li istwa kiyès ki koupab la, kòman w te santi w? Èske w te al fè yon vi avèk Deko? Oubyen ou te rete pèsonèl a ou menm oubyen relasyon te gen ti bagay ki pou diskontinye? Mwen, m panse ke kesyon sa a merite yon kesyon paske se pa tout kesyon m ka reponn. Trè byento, m panse fanatik mwen ap konn kisa m te fè. Kisa w te fè? Ok, pa gen pwoblèm. E kounye a ou vin antre nan pwoblèm Santana. Pwoblèm Santana, bon. M wè se pwoblèm Santana ou di. Eksplike m enpe, èske pwoblèm Santana, èske se pwoblèm ou pral bay? Nan feyton an oubyen m pa konnen. Di m di m ti kras ladann. M pa kwè m pral bay pwoblèm. M panse ke depi yon istwa ekri, li pote mesaj pou tout moun k ap gade l yo. M panse trè byento, fanatik mwen yo pral wè kisa ki pwoblèm Santiana a vrèman. Se pa paske m pral bay pwoblèm, men se paske Santiana pral pot leson. Ok. Men gen yon grenn bagay m ap di wi. Pou mwen majorite atis ki vin prezante la yo di m se al abòne avèk chanèl Fan Santiana. Ou ka di fan yo oubyen pèp la, moun k ap gade w yo, kisa k chanèl Santana? Chanèl lan se kont YouTube mwen an. M panse fanatik mwen t ap mande m li lontan. Sa fè lontan tout fanatik mwen depi y ap pale avè m, Santana poukisa ou pa fè chanèl ou, poukisa ou pa sesi, poukisa ou pa sela. Sitou nan kòmantè yo m souvan wè l. M pral gade pou m wè. Eske se vre Santiana gen moun dèyè l? Eske se vre moun sa yo k tap di m kreye chanèl lan? Eske disi yon mwa m ap gentan gen sa m bezwen an? La m panse ke m gen fanatik vrèman. Se sa se sa m sot di talè an, moun ki rayi m yo, yo minim. Yo ka di yo rayi m, men li difisil pou yo pa gade m, paske depi w wè Santiana w anvi gade m. Men lojik m ap fè, e si w ta gade w wè ou fin kreye chanèl la, epi w wè se 2 abòne w genyen, kòman w pral santi w anvè fan yo? Map gade fan yo vrèman yo pa ankourajan. Si wap dim fè sesi fè sela m koutew m fèl men fòw ka ankourajem. Pa chita la ap felisitem nan kòmantè sèlman. Men se sa nou ka ban mwen yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataj, yon grenn kòmantè. M panse nou paka lonje men ban mwen se sa sèlman yo ka ban mwen. M panse ke yap fèl. E m kwè nan fan mwen. Mèsi. Santana, avan w ale ou ka prezante w bay pèp la pou di kiyès ou ye. Malgre yo konn non an deja, men kanmenm ou oblije fè yon pleyonas aseptab. Ok. Non pa m se Jules Bézine, très connu sou non Santana. Mèsi, nou te kontan genyen w. Si w gen yon dènye mo w ap di moun yo w ap di l epi n ap pran yon lòt lè. Fanatik mwen yo, m renmen nou anpil. M panse ke pwojè nou ap vini pa twò lontan. Epi tou m ap pwofite salye Genelson ki se backup mwen. Se li menm ki se backup mwen. M swete ke Bondye fè l fè plis siksè nan sa l ap fè a. E m ap di fanatik mwen yo sa tou pandan m ap di Santana Fan nan, gen yon lòt moun ki fè yon kont sou non Santana Fan. Sa ki pou mwen an, se sa ki avèk rad vè lan. M penyen avèk yon alonj kwochè, men sa ki chita a, li pa pou mwen. Sa vle di gen yon moun ki pirate non w. Mèsi, m panse nou tande tout bagay yo. Tchaw! Dakò. Donk gen yon gwo atis nou ki avè nou nan kay la la. W ap prezante w bay piblik la, w ap di kiyès ou ye. Bon, deja nou konnen m sou non Johnny. M te fè anpil bagay nan Kiyès Koupab. M panse mwen retounen ankò pou m pale avèk fan yo. E nou panse ke nou gen yon pakèt bagay an kou, ke nou pral travay pou fan yo ankò. Kontinye gade nou, e m swete nou ba nou anpil love. Epi pa bliye tou avèk Nenel TCGH e Nenel Promo ki te ba nou anpil èd nan Kiyès Koupab. Mil mèsi e m espere kanmenm n ap tann ou sa k ap vini an. Pa gen pwoblèm, m ap pote yon bagay pou fanatik yo. Ok, mèsi. Chèf mwen. Bonjou. N ap swiv? Bon, n ap swiv wi. Ah, m kontan w lakay la wi. Ou retounen pou bon. Ah wi, menm bagay la. Men, avan m poze w kèk ti kesyon ou menm ta renmen konnen enpe de ou, di m kòman istwa Kiyès ki koupab la, kòman sa te defini, e kisa w te konte al fè ansanm avèk Santana avè lerès tou ki pa t vle wè w la tou, e kòman bagay yo te ye? Ok, pou m kòmanse m ap di bonswa avèk chak grenn moun k ap gade entèvyou sa, e anplis m ap salye w tou Bòdjo, k ap fè yon gwo travay. Mèsi. E m ap di moun yo anpil mèsi, anpil mèsi e pou tout sipò yo te ban mwen. Yo te ba nou an jeneral nan Kiyès ki koupab. Yo toujou gade, yo toujou like, yo toujou fè kòmantè. Donk sa te fè m santi m gran anpil. Se te yon eksperyans m kapab di konsa ki vrèman fòmidab e m te santi m retwouve m nan mwen menm parapò avèk sipò ke m te jwenn parapò avèk fanatik yo. Men kounya, m p ap ba w manti, se yon new ki pral tonbe la. Ke ap gen bagay, ap gen anpil bagay. Bon, pou mwen menm, pou sa m wè la, Kiyès ki koupab potko anyen. Sa vle di, w ap depase Kiyès ki koupab. Bon, m espere sa. Nan pwoblèm Sentiana. Alèz. Felisitasyon. Men, kisa w ta swete fan k ap gade w yo oubyen kòman yo ye, sitou atravè chanèl Sentiana Fan nan? E, tout fanatik fidèl mwen yo, m ap di nou konsa ke pou nou ban m plis sipò, se al swiv istwa sa a sou chanèl e Sentiana Fan nan. Ou konprann? E m swete nou pa janm lage Nenel, e Nenel Nenel TCJH? Nenel Promo. Nenel Promo, trè byen. Wi, paske nèg sa, li travay anpil. E l fè anpil pou nou. Li travay anpil. Vrèman, se Jenelson Sembe. Wi, Jenelson Sembe. Se nèg k ap toujou rete gran nan domèn nan. Gran, èske se nan TCJH oubyen nan domèn nan? Bon, nan domèn nan an jeneral. Egzakteman, ni nan TCJH tou wi. Wi. Ok. Ah, m panse nou pa gen plis n ap di ankò. E m espere tout bagay anfòm. Men sof ke ou pwomèt fan yo w ap vin yon bonm pou yo. W ap vin yon bonm pou yo. Wi, se sa. Men avan w ale, ou pa di fan yo kòman w rele oubyen ou pa prezante tèt ou. Wi. E fan mwen yo, non an se Kevens Descollines. E m trè koni sou non Dekole Prince paske se avè l m jwe, avè l m fè tout afè m, e mizik tou sa, fim, wi. Dekole Prince. Ok, mèsi Deko, nou kontan ou te sou panèl la avè nou, e m espere tout bagay ale mye pou ou. Mèsi anpil Bonjou. Pa gen pwoblèm, n ap pale. M deja wè w anfòm. Ok. Di moun k ap gade w yo oubyen moun ki pral ankouraje w yo, prezante w ba yo pou di kiyès ou ye. Ok, pou moun ki pa t konnen, non pa m se Judeline, non datis mwen se Jude. Men Jude, pou m ap gade w, bon jan m wè w la la epi eta laj ou, kisa w konte bay nan pwoblèm Santana? Bon, m panse ke moun yo ap gade l, yo pral wè sa m pral fè a. Donk m pa oblije di sa m pral fè. Se yo menm ki pral dekouvri sa m pral fè a. Paske yo toujou di, bèf ki gen lèt pa janm rele. Non. Se sa, m renmen sa, m renmen sa. Men kisa w ap di fan yo pa rapò de chanèl Santana ki pral gen mèvèy sa sou li? Kòman w konte di fan yo pou yo al abòne avèk chanèl Santana? Bon, sa m te ka di fan yo, ba nou kouraj, abòne, epi yo deja konn tout sa pou yo fè. M pa bezwen pale. Mil mèsi, mil mèsi. M espere kanmenm se Judeline ki te la a atis Jude, e pa vre? Ebyen, n ap wè yon lòt fwa ankò? Dakò. Dakò. Ah, kiyès ki la kounye a la? Di m kiyès ki la kounye a? M ta renmen w prezante w, mwen m pa ka prezante. Di m kiyès ki la? Bon, kòm ou di m fè l, m ap fè l. Ou konprann? M ap fè l. Bon. Non pa m se Saint Louis Robertson, non datis la ki se Ton Lerès. Ou konprann? Se Ton Lerès. Men kiyès ki la aktyèlman la? Kiyès ki la? Se Robertson ki la, se Robertson. Se Robertson. Wi. Bon, m ap poze Lerès yon kesyon. M pa konn si Robertson ka reponn mwen. Petèt li ka fè apèl avè l epi l reponn ou rapid, li retounen kote l vle ale a ankò. Pa gen pwoblèm. Lerès, m wè w fè anpil siksè avèk istwa ke ou jwe yo. Men konsa tou, ou frekan anpil. E ou gen yon pretansyon lakay ou. Lè pitit ou renmen avè yon malere oubyen yon malerèz. Kisa k fè w konsa? Bon, depi m tou piti m ap grandi, ou konprann, e mwen m ka di m te gen yon papa, e Lerès wi k ap pale a, ou konprann, Lerès. M ka di m te gen yon papa, li pa t nan rans, li pa t nan rans, e li toujou vle pou tout bagay li ale byen. E l se yon moun tou ki te, m ka di, li pa t fi non men li te zuzu anpil. Ou konprann? Li te zuzu e li toujou vle kòmsi pou pitit li pran pa de moun ki nan wo nivo. Mwen menm tou, m wè m konsa, m pa konnen. Ou konprann? Men, èske Lerès te konn ap twonse moun? Papa Lerès te konn twonse moun? Anpil. Twonse moun. Anpil, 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 anpil. Se sa k fè w wè li kite mès sa nan men w? Li kite l mès pitit, mès papa. Ok. Sa vle di tel fils, tel père. Wi, se konsa. Ok, Lerès, men kesyon m gen pou m poze. Nan istwa, kiyès ki koupab la, m wè w te fè anpil eksplwa, bagay serye. Men èske w te deside al viv jan w t ap imilye Deko, w te deside al viv a Deko? Bon. Aprè lanmò Beliza. Nan lavi fòk gen sa, konprann? E anpil moun k ap gade la, m ret kwè sa, feyton sa kiyès ki koupab la, se de bagay, bon, yo konn wè deja nan antouraj yo pafwa. E anpil moun fè sa. Nòmalman, kenpòt jan l ye a, se yon, m pa ka, m pa te ka pa asepte. Paske malgre tout sa m fè, m ka di Bondye a gran, li pa piti. Kanmenm li fè chimen a Deko. Mwen menm m pa ka, m pa ka fè volonte Bondye. Sa vle di se Bondye ki fè renmen an. Ki fè l mwen, kounye a la m mèt te sa m te ye a, m pa ka fè anyen, m just laisse tomber, m asepte a tout bagay. Men èske nan pwoblèm Santiana ou pral bay menm bagay la ankò? Menm pwoblèm nan? Bon, mwen menm se pou sa m la, paske depi yon kote kòmsi pa gen prensip, e mwen menm kenpòt jan. W ap twonse moun nan. M ap twonse moun nan. Ok, ok, ok. Lerès, pou n fini, e m tande anpil moun ap di, pou y al abòne avèk chanèl, fan Santiana, Nènèl, gen Nènèl TCJH, gen Nènèl Promo, ou menm, kisa w konte fè oubyen kisa w konte di pèp la? Bon, m ap di tout fanatik, tout fan, se abòne a chanèl la, paske si yo pa fè sa, yo p ap ka ede nou, se sa sèlman, se sèl mwayen yo ka ede nou, pou yo ankouraje fanmi yo, zanmi yo, frè yo, al gade nou. Mwen kwè tou, e lè yo fè sa, yo p ap pèdi l tou. Y ap plis rejwenn nou nan sa n ap fè yo. Tout moun ki renmen gade m, granmoun nan Ton Lerès, se abòne a chanèl la, pa neglije pataje ak fanmi nou, zanmi nou, enterese lòt moun al gade. E m ret kwè n ap plis fè travay la pi byen e w ap rejwenn nou tou nan tout sa n ap fè. Ou konprann? Se sa. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou pa bliye pou nou pa big up Samson, se yon jèn ki renmen ede tout ti jèn parèy li, menm antouraj li. Se bagay ki ka tande moun gen pwoblèm. E Samson nou big up ou, e Bondye ap ba w tout kapasite w, tout devouman w pou travay pou ede jèn. Mil mèsi, se ann tann pou n al gade pwoblèm Santana. Tout moun ap di kiyès ki pap bat anyen devan pwoblèm Santana. M espere nou tann e avèk pasyans n ap vini. Mil mèsi.